Si w vle konnen kijan sistèm koripsyon an fonksyone nan anbasad Ayiti nan peyi Chili, fè yon ti tande m. Premyèman, gen yon gwoup ki rele Team Anbasad. Team Anbasad la, se pa moun k ap travay nan anbasad la, men se moun k ap travay deyò anbasad la. E ki gen moun pa yo ki sou tèt yo, k ap travay andedan anbasad la. E kijan yo fè l? Moun ki andedan an li menm, li gen yon pousantaj de sa k ap fèt nan Team Anbasad ki soti deyò a. Men, kounye a la, pou yo fè kòb yo menm ki deyò a, kisa ou oblije fè ou menm ki andedan an? Moun ki andedan an, fòk li bay sa yo ki deyò a aksè, ki p ap travay andedan anbasad la, pou yo antre anndan anbasad la, lè yo vle, jan yo vle, pou yo pran dokiman ke yo vle. E kote bagay la vin bèl la, ou menm, ou gen dwa gen dokiman w ke w bay fè. Lè w rele, ou pa jwenn enfòmasyon de li. Lè w ale, yo pa ba w enfòmasyon de li. Ou konn poukisa? Yo fè l difisil pou ou, yon fason pou w kapab soti deyò a pou w al pran sèvis deyò. Sètadi ke ou gen paspò w andedan anbasad la, wi. Lè w sot deyò a, ou jwenn pi bon sèvis ke lè w anndan. Kisa sa vle di? Pa egzanp, Ti Jòj gen paspò l li bay fè, l al andedan anbasad la, yo di, monchè, paspò a poko vini. Yo pa menm gade. Yo di l li poko vini. Pandan Ti Jòj ap soti, epi gen yon team anbasad, se yon gwoup ke li ye, se yon ekip nèg, mesye dam, yo deyò a, yo di, monchè, m ka fè w jwenn li. Oubyen gen yon moun ki di w, m ka fè w jwenn yon moun ki ka fè w jwenn paspò a. E ou menm Ti Jòj, ou di, a bon, yo di m paspò a pa la. Ti Jak di w, e team anbasad di w, monchè, pa fatige w, paspò a la. Enben, ban m 50 000 peso, m fè w jwenn paspò a. Enben, lè w bay 50 000 peso a, ou annik rete, ou wè team anbasad la annik antre, li pran paspò a, li pote ba ou. Kounye a la, kisa k fè ou menm ou poze tèt ou kesyon, kisa k fè paspò m anndan an, m pa ka jwenn enfòmasyon de li, kisa k fè dokiman m anndan an, yo pa vle ban mwen l, epi yon lòt moun antre l pran l. Men se konsa, se sa ki koripsyon an. Donk kounye a la, pou ou menm pou w ka peye, yo oblije fè w santi sistèm nan difisil, yo oblije fè w santi ke ou p ap ka jwenn sèvis si w pase dirèk, donk ou oblije pase pa chemen kwochi pou jwenn solisyon, pou jwenn sèvis andedan yon enstitisyon leta ki se yon anbasad. So, anpil nan nou poze kesyon, poukisa lè m rele yo pa ban m enfòmasyon de paspò m? Yo pa ka ba w enfòmasyon de li, paske si yo ba w enfòmasyon de li, ou p ap al kote team anbasad pou team anbasad ka fè kòb sou ou, pou ou menm, pou yo ka ba w sèvis, e y ap ba w bon sèvis vrèman. Sèvis ke anbasad la pa ba ou a, yo menm y ap ba ou l. M poko konn si w konprann sa m di w la. Sètadi ke li menm lè yo fè kòb sa kounye a, fè kòb sa, fè kòb sa, enben, moun ki sou tèt yo a fò yo jere l. Donk, se sa k fè ou gen dwa rive nan anbasad la, ou gen yon bagay ou bezwen fè, ou menm pèsonèlman ou pa ka fè l, e ou wè yon moun deyò a ki p ap travay andedan anbasad la, li di w l ap fè l pou ou, li just antre, li fè l. Paske li menm, li gen yon ti anba anba l ap peye tou, pou yo kapab ba w move sèvis lan, epi li menm, li gen aksè pou l ba w bon sèvis lan, li ba w bon sèvis lan, e li touche nan men w. Donk, se konsa bagay yo fonksyone nan anbasad Ayiti nan peyi Chili. An 2024 lan la, m ta swete ke Wideline retire moun sa yo devan anbasad lan, yon fason pou tout moun kapab jwenn bon sèvis san yo pa bezwen pase pa team anbasad. Sèvis ou, e m swete ke Wideline pran konsyans antank fanm, antank imen, antank Ayisyen, e met men sou kè w, e retire anbasad la nan men kategori de moun sa yo. Paske pèp la yo peye pou yo jwenn sèvis, yo peye enpo pou yo jwenn sèvis, yo peye kòb paspò yo, yo peye kòb sètifika yo, yo peye tout kòb. Kòb w ap touche, kòb y ap peye w, se Ayisyen Chili ki peye pou yo kapab peye w ou menm. Paske se nan enpo pa yo, se nan kòb pa yo, se nan kòb y ap peye pou sèvis lan yo peye w. Donk ou menm ou sipoze ba yo sèvis kòmsadwa. Se sèlman anbasad Ayiti m wè k fonksyone konsa. W ale nan anbasad, yo di w paspò w pa la. Pandan w ap sot deyò, w jwenn yon moun ki di w, pa okipe yo, li la wi, m ap pran l pou ou. Ban m 50 dola, ban m 100 dola m ap pran l pou ou. Epi efektivman, moun nan antre, li pran paspò a. Se sa k fè anpil jèn fi sibi, anpil jèn fi oblije reziyen yo paske moun yo bezwen lage pye yo, yo bezwen sòti, yo bezwen kite peyi an. Donk yo oblije reziyen yo, yo bay kò yo pou yo kapab jwenn ti paspò yo. Si yo pa bay kòb, yo oblije bay kò. Wideline tanpri, 2024 lan, retire anbasad la nan men raketè yo. Peace.